Hello guys, kòman nou ye? Vin nou prepare yon peyasi ansanm avè m. Rezon fè m pa bagay se paske m pa vle pou kouto a parèt, se rezon sa ki fè ke gen yon premye ti pati videyo ke mwen te fè, m oblije koupe l pou m te ka rekòmanse a zewo. Ok guys, la m ap rache bagay yo. Alò mwen se yon moun ki renmen peyasi ki konplike anpil. Mwen renmen lè ze a gen anpil ti bagay kòmsi pwavon ladan l, bagay sa yo. M renmen sa, m renmen pwavon, m renmen zonyon, m pa negosye sa yo. Vini nou prepare l ansanm avè m guys. Kote ke nou ap prepare l ansanm avè m, ki reyèlman gou guys, se yon bagay grav. Peyasi sa gou anpil. Ban m kite nou enjoy ti videyo a. Ban m kite nou gade l pou kont nou. Nou wè la se wòldòg la mwen pran, kote ke mwen gade l, mwen montre nou li, tout bagay. Mwen panse ke lè ke mwen fin rache tout bagay, mwen ap montre nou tout bagay yo nèt. Kote ke mwen te fè yon ti bòl bagay pou mwen mete nan ze a. Paske mwen renmen ze ki konplike. M pa konnen si tout moun menm jan avè m. E m p ap janm ka jwenn tout moun menm jan ansanm avè m ki renmen tout bagay sa yo ansanm. Men mwen guys, mwen renmen lè ze a gen anpil bagay. Nou wè sa se ti bòl la m t ap montre nou kote ke gen yon ti moso hotdog ki tonbe. Ok guys, la se la m t ap montre nou kote ke sa se ze an, kote ke m t al pran ze an. Bagay sa yo guys, la mwen al mete sa la kote ke m pral lave ze an dabò avan ke mwen kase l guys. M panse ke nou ap wè tout bagay nèt, tout ti detay guys. Kote ke nou pral, guys, m pa koupe videyo an pou nou kapab wè tout bagay. Se rezon ki fè m pa koupe videyo an. M panse ke nou ap konprann guys, ok. Nou wè la mwen etire sa yo rele zèm, zèm, guys, m panse ke nou konprann sa ke mwen ap di nou an, guys. Sa ki blanch nan ze an, m panse ke ki ka fè ze a santi di an, mwen etire l, guys. M panse ke nou ap konprann, ok, guys. La mwen ap kase ze an, guys. M panse ke tout moun ki la ki konn fè ze ap konprann videyo sa. Guys, m vrèman dezole pou son mesaj nou sot tande an. Se yon mesaj yon moun voye pou mwen, guys, ki fè nou tande son mesaj lan. M vrèman dezole, guys, ok. La ke mwen fin kase ze an, avan ke mwen bat ze an, m ap mete ti poud magi ladan, sitwon. Sa se poud magi an, guys. Epi m pral mete yon ti poud safran ladan ankò. Sa se poud safran an, guys. Mwen t ap mete nan ze a, guys. Ok, m panse ke, ok, sa se poud safran an. Mwen p ap mete sèl nan ze an paske bagay sa yo tou gen sèl, guys. M p ap mete sèl paske ou konnen poud magi epi safran, li tou gen sèl epi gen yon ti piman m pral mete ladan ankò. Ti piman sa, se yon ti piman ki gou. Se rezon ki fè m pa mete sèl nan ze an, guys. M panse ke nou ap konprann. Sa se sitwon an, guys. Mwen pire ladan nan ze an, guys. Ok. Sa se piman an, guys. Mwen pral mete ladan. Apre sa, mwen pral mete yon ti tabasko ladan ankò pou l ka pi pike, guys. Men se pa pike vrèman non, paske li pa t pike. M te mete l pou li te ka gen yon ti gou pike, men li pa t gen ti gou pike a, guys. M panse ke nou ap konprann, li pa t gen gou pike a. Ok, la m mete ti tabasko ladan, guys. Malgre sa, li pa t pike. Ok, guys, m panse ke nou ap wè tout bagay. Kounya la, m pral kite nou enjoy ti videyo a. Ok, guys. La m bat ze a byen bat, guys. Nou konnen fò ze a byen bat. Se a yon fouchèt m t ap bat ze a, ok, guys. Ok, la mwen wè m rale l pou m montre nou li. Lè ke mwen fin bat ze a kòman sa ye. La mwen limen dife anba pwalon an. Kote ke mwen, anba, yeah, guys, kote ke mwen limen dife, kote ke mwen pral fè ze a, guys. M swete nou konprann tout bagay. M pa koupe videyo a non, guys, pou m te ka montre nou tout bagay. M pa koupe l la, se pye kamera m t ap ranje la. Nou wè mwen mete bagay la. M ap kite li fri avan mwen mete bagay ladan, guys. M ap kite li fri avan. Avan m mete ze a, se konsa mwen toujou renmen fè ze, guys, ok? M panse ke nou ap konprann. Mwen renmen lè ke mwen fè ze pou ze a gen yon pil bagay ladan. E poutan pou ze a. Oh, guys, se konsa mwen renmen fè manje, guys. Mwen la, guys, m ap brase li pou li kapab bagay pou li ka byen fri avan ke menm mwen mete ze a, guys. Se konsa m prepare ze, m pa ka prepare ze pou m tou mete ni zonyon an, ni pwavon an, ni tout bagay nan ze a. Lè sa, bagay sa yo vin fè ze an santi kri paske yo pa fri vrèman. Lè ke yo fri an, lè sa ze an pi gou, guys. Mwen gen moun ki fè l, yo just fè l, yo mete tout bagay yo ansanm, apre yo vide ze a. Mwen menm, m pa ka fè l konsa, paske bagay yo vin santi tou kri, sa vin koz ze an vin gen yon move gou. Menm si ze an t ap gou, dèske bagay sa yo pa fri, yo pa bagay lan, ze a vin pa ka gou vrèman. M panse ke nou ap konprann la. Nou wè se fri a fri la, guys. Mwen renmen lè ke yo fri. Ok, guys. Se rezon sa ki fè mwen menm m pa ka manje ze nan men nenpòt moun tou. M pa ka manje ze nenpòt moun fè paske m trè konplike nan ze. La, m gentan vide ze a. Guys, m panse nou wè tout bagay kote ke m pral retire tout ti kras sik te nan asyèt lan, fouchèt lan. Pou m pa pèdi anyen. Bouch pa gou, men fò ta gen an kantite. Guys, m panse ke nou ap trè konprann sa. Paske mwen renmen ze konplike. Bon, kite nou enjoy videyo a. Rès videyo a, guys. M panse ke nou gen pou nou wè nan lòt videyo kote ke mwen kapab prepare yon lòt bagay pou nou. Guys, ok. Afè pou yon moun pral vini sou chanèl mwen an pou m tande w pa ka fè ze an. Se pa vre, guys, paske m ap fè ze pi souvan pote pou nou. M ap fè. Alò, n ap jwenn plis bagay sou chanèl lan, paske n ap jwenn plis bagay sou chanèl lan, guys, ok? Pa enkyete nou non, guys, de ti mesaj sa yo n ap tande an. Nou konnen. Se vwa m ap mete nan videyo an, nenpòt sa ki pase, nenpòt sa ki ta vini l ap soti, guys, se rezon an sa. Ok, mes amours. Paske nou pral wè kòman ti videyo an te fini, guys. Ou konnen, guys, se ze mwen t ap fè, men li reyèlman gou. M pa ka pa di nou sa, guys. M ka fè ze pou nenpòt moun, guys. Kote ke ze sa ta mache avèk yon bon ti bannann, guys. Yon bon ti bannann avèk ze sa. Se sa nèt, guys. Tèlman ze a gou. Nou wè la, m gentan mete ze a nan plat. Kote ke m pral manje ze avèk pen, guys. Ze a gou anpil, mes amours. San manti, ze a gou anpil. Anpil, anpil, anpil. M pral mete pen an nan, m pral mete pen an, nou pral wè. Wè la, guys. Sa se pen an. Pen a ze. M pral manje. Bon appétit. Thank you, guys.